N ap pran jou sa pou nou fè entwodiksyon kote nou pral li Bib la ansanm. Nou pral li Bib la ansanm, guys, e nou vle fè ti entwodiksyon sa. Li Labib ou priye chak jou. Byenveni nan chanèl la, non mwen se Magda Marcelin. Se yon plezi pou m la avèk nou ankò nan jou ki se jedi. Jodi a se jedi, n ap pral li ansanm nan Jenèz 46, vèsè premye a vèsè 40, avèk chapit 47. Se yon reyèl plezi pou m la avèk nou a chak fwa m wè m gen chans pou m kapab li lapawòl. Sa fè kè m kontan anpil paske m ka pataje l avèk nou e nou menm tou nou ka li ansanm. Se yon reyèl plezi li ye. M ap di mèsi avèk tout moun ki pran tan yo pou yo gade Ann li Bib nou ansanm nan 2 zan. Ann li Bib nou ansanm nan 2 zan. N ap li l ansanm chak jou. Nou di Bondye mèsi paske li ba nou fòs e kouraj pou nou fè sa. Nou konnen pa yon bagay fasil. A chak fwa m gen chans pou m di li pa yon bagay fasil, mwen di nou sa paske dèfwa ou konn gen de dekourajman, ou pa santi ke ou anvi li toujou. But nou ap fè li, n ap di Bondye mèsi pou l kontinye ba nou fòs sa. An nou priye ansanm. Chè Senyè Jezi, Dye Toupisan, nou di w mèsi pou jou sa ke ou ba nou. Senyè, mèsi paske ou reveye nou nan somèy de mò kote nou te ye. Ou ba nou lavi, Senyè, men nan moman sa kote nou pral li ansanm, Senyè, nou pral li pawòl ou, Senyè, pou nou ka aprann plis pawòl ou, pou kapab ede nou viv espirityèl nou, Senyè, pou nou ka grandi, Senyè. Mèsi paske ou te mete dezi sa nan kè nou, pou nou kapab fè sa, Senyè. Nou remèsye ou pou sa w fè, pou sa w ap kontinye fè. Nou leve chak moun ki pral gade, Senyè, ou va beni yo an abondans. Nou priye konsa nan non Jezi. Amèn. Nou pral li ansanm. M espere nou li apre m tou e nou pran tan nou pou nou li osi. Izrayèl pati avèk tout sa li te genyen, li ale Bècheba, li touye bèt, li ofri bay Bondye papa, Bondye Izarak la, papa li. Jou lannuit sa, Bondye pale ak Izrayèl nan yon rèv, li di l, Jakòb, Jakòb! Men mwen wi. Bondye di l, Mwen se Bondye, Bondye papa ou, ou pa bezwen pè desann nan Lejip. Ou pa bezwen pè desann nan Lejip. Paske, m ap fè pitit pitit ou yo tounen yon gwo pèp laba. M ap desann avè ou nan peyi Lejip, m ap fè pitit pitit ou yo tounen isit la ankò. Se Jozèf ki va fèmen je ou lè wa a mouri, lè w a mouri. Jakòb pati, li kite Bècheba. Pitit Izrayèl yo pran Jakòb, papa yo, ansanm ak timoun yo, ak madanm yo, yo fè yo moute sou yon chwal, yon cha Farawon te voye pou yo vwayaje a. Yo pran tout bèt ak tout byen yo te fè nan peyi Kanaran yo, yo desann nan peyi Ejip. Lejip. Yo mennen Jakòb desann nan peyi Lejip ak tout pitit pitit li yo. Jakòb pran pitit gason l yo ak pitit fi l yo, pitit pitit fi l yo, pitit pitit li yo, fi kou gason, li desann nan peyi Lejip ak tout. Men non pitit Izrayèl yo ansanm ak pitit pitit li yo ki te desann nan peyi Ejip: Jakòb ak pitit gason l yo. Premye gason an te rele Woubèn. Men non pitit Woubèn yo: Enòk, Palou, Èzwon ak Kami. Men non pitit Simeyon yo: Jemowèl, Jamen, Odra, Jaken, Zoka ak Zayil. Li te fè dènye sa yo ak fanm peyi Kanaran yo. Men non pitit pitit Levi yo: Gèchon, Geyat e Merari. Men non pitit gason Jida yo: È, Onan, Chela, Perèz, Zerak. Men non e yo. Onan te mouri nan peyi Kanaran. Perèz te gen de pitit gason, Ezwon e Amoul. Men non pitit Izaka yo: Tola, Pouva, Jòb e Chemwon. Men non pitit Zabilon yo: Zerèd, Elon ak Jaleyèl. Se pitit sa yo Leya te fè pou Jakòb lè yo te Mezopotami an. Mezopotami an. Leya te fè yon fi, toulède te rele Dena. Leya te fè yon pitit fi tou, yo te rele Dina. Avèk pitit pitit li yo, sa te fè antout 33 pitit gason ak yon fi. Men non pitit gason Gad yo, Zifjon, Aji, Chouni, Ezbon, Eri, Awodi e Arayeli. Men non pitit pitit Ase yo, Jimna, Jiva, Jichvi, epi Beria. Yo te gen sè yo ki te rele Serak. Beria te gen de pitit gason, Ebe e Makayèl. Malkayèl. Men non pitit gason Zipa te fè pou Jakòb yo. Zilpa se te sèvant Laban te bay Leya, pitit fi li a, avèk pitit pitit li yo, sa te fè 16 moun. Men non pitit pitit gason Rachèl yo, madanm Jakòb, Jozèf ak Benjamen. Pandan Jozèf te nan peyi Lejip, Azna, pitit fi Potifara a, prèt lavil On an, te fè Manase ak Efrayim pou yo. Men non pitit Benjamen yo, Bela, Beke, Achbèl, Jera, Naaman, Ey, Wòch, Moupen, Oupem, epi Ad. Se pitit gason sa yo Rachèl te fè pou Jakòb, avèk pitit pitit li yo. Sa te fè antou 14 moun. Men non pitit gason Dann lan, Ouchem. Men non pitit gason Neftali a, Jazeriyèl, Gouni, Jeze, epi Chelèm, Chilèm. Se te pitit gason sa yo Bila te fè pou Jakòb. Bila se te sèvant Laban te bay Rachèl, pitit fi li a, avèk pitit li, pitit li yo. Sa te fè antou sèt moun. Antou, sa te fè 66 moun. Pitit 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 yo te desann nan peyi Lejip ansanm ak Jakòb san konte madanm pitit li yo. Avèk Jozèf, te gen tan fè de pitit nan peyi Lejip. Sa te fè antou 70 moun laras Jakòb ki te vin nan peyi Lejip. Izrayèl te voye Jida devan mande Jozèf pou l vin jwenn li Gochenn. Jozèf te parèt cha li a, li moute, li al Gochenn. Li al kontre papa l. Rive Jozèf rive devan papa l, li lage kò l nan bra l, li pase yon bon tan ap kriye sou zepòl li. Izrayèl di Jozèf konsa, Koulye a, m a fè wè figi ou. Mwen konnen ou vivan toujou, mwen mèt mouri. Epi Jozèf di frè l yo ak tout fanmi papa l yo, Mwen pral avèti wa a, mwen pral di l, Men frè yo ak tout fanmi papa yo ki t ap viv nan peyi Kanaran an vin jwenn li isit la. Se gadò mouton yo ye, se bèt yo konn gade, yo menm yo tout, yo tout mouton yo ak tout bèf yo, tout ansanm ak tout sa yo genyen. Lè Farawon va rele nou pou l mande nou ki metye nou, n a reponn li, Mon wa, depi nou toupiti jouk kounye a, se bèt nou gade tankou tout zansèt nou yo. Konsa, nou ka rete nan peyi Gochenn lan. Li te di yo sa paske peyi Lejip, yo pa ka sipòte wè moun k ap gade bèt viv nan mitan yo. Kounye a, nou pral li chapit 47. Chapit 47. Chapit 47. Apre sa, Jozèf al avèti Farawon an, li di, Men papa m ak frè m yo rive sòti nan Kanaran, yo vini ak mouton ak bèt yo, ak tout sa yo genyen, koulye a, yo menm yo, yo menm yo Gochenn. Jozèf te pran senk nan frè l yo avèk li, li prezante bay Farawon an. Farawon an di yo konsa, Ki metye nou? Yo reponn, Metye nou se gade bèt tankou zansèt nou. Apre sa, yo di Farawon, Nou vin pou nou ka rete nan peyi a, paske pa gen manje ankò nan peyi pou nou bay bèt yo manje. Lèfini, grangou an rèd anpil nan peyi Kanaran. Tanpri, ba nou pèmisyon pou nou rete nan peyi Gochenn. Farawon di Jozèf, Men papa ou ak frè ou vin jwenn li isit la. Tout peyi Lejip la devan ou. Chwazi pi bon tè nan peyi a, ba yo rete. Yo mèt rete sou tè Gochenn lan. Epi, si nou konnen gen nan mitan moun sa yo ki pa kab pran swen bèt pa nou yo, ou mèt ba yo bèt mwen pou yo gad, bèt mwen yo gade. Apre sa, Jozèf fè papa li vini, li prezante l ba Farawon an. Jakòb vin di Farawon bonjou. Farawon mande l, Ki laj ou? Jakòb te reponn, Mwen gen 130 an. Depi m ap moute desann sou latè, men mwen poko prèt pou m rive laj zansèt mwen yo te rive a, yo t ap yo t ap fè moute desann pa yo. Mwen pa gen anpil laj, se vre, men mwen pa ka manke bat mizè. Jakòb di Farawon orevwa epi l ale. Jozèf fè papa l ak frè l yo rete nan peyi Lejip, li ba yo bò lavil Ramsès, jan Farawon an te mande l la. Li ba yo bon tè a nan peyi a. Jozèf ba papa l ak frè l yo ak tout fanmi l yo tout kantite manje yo te bezwen pou mezi timoun yo te genyen. Grangou a te rèd anpil toupatou. Pa t gen manje ankò. Peyi Lejip ak moun peyi Kanaran yo te vin deperi anba grangou. Jozèf te fin ranmase dènye lajan moun peyi Lejip yo ak moun peyi Kanaran te genyen nan vann yo ble, li pote tout lajan yo lakay Farawon an. Lè tout lajan moun yo fin nan peyi Lejip ak peyi Kanaran, tout moun nan peyi Lejip yo vin jwenn Jozèf, yo di, Ba nou manje nou souple, pa kite nou mouri, fè kichòy pou nou, pou nou pa gen lajan ankò. Jozèf di yo, Si nou pa gen lajan, mennen bèt yo vini, n a boukante yo pou manje. Se konsa yo mennen bèt yo bay Jozèf, yo fè boukantaj la. Yo ba yo manje, yo ba li chwal, bèf, mouton, bourik. Pandan tout lane, li te boukante manje ak yo pou valè bèt yo te genyen. Apre lane a fin pase, yo tounen bò kote Jozèf ankò, yo di l, Nou p ap kapab kache ou sa non, mèt. Lajan nou fini, nou deja ba ou tout bèt nou genyen. Koulye a, mèt, se tè nou an, nan pwòp tèt nou ase ki rete pou nou ba ou. Se tèt nou, se pwòp tèt nou ase nou rete pou ba ou. Pa kite nou mouri, fè kichòy pou nou, pa kite nou pèdi tè nou yo. Fè pri pou nou menm ansanm ak tout tè a, tè nou an. N ap tounen esklav Farawon an. Tè nou an, yo va pou ou li tou. Men ba nou plan pou nou simen nan jaden nou an, pou nou pa mouri, pou tè a pa fin tounen savann. Se konsa Jozèf achte tout tè Lejip yo pou Farawon an. Tout moun Lejip yo te vann li tè yo te paske yo te grangou t ap fini ak yo. Tout peyi a vin pou Farawon. Jozèf fè tout moun toupatou nan peyi a tounen esklav Farawon. Se te prèt yo ase ki pa t yo pa t manyen. Prèt yo pa t bezwen tè pou yo manje paske dapre lalwa ki gen nan peyi a, se Farawon nan menm ki te toujou peye yo. Se ak lajan sa yo te viv. Jozèf di pèp la, Jodi a, mwen achte nou ansanm ak tout tè nou yo pou Farawon an. Men grenn m ap ba nou pou nou plante nan jaden nou yo. Lè sezon rekòlt la rive, n a bay Farawon yon senkyèm, en senkyèm, senkyèm nan tout sa nou rekòlte. Rès la va pou nou, pou nou plante nan jaden nou an, pou nou manje nou menm ansanm ak pitit nou yo, ak tout moun lakay nou. Yo reponn, Ou sove lavi nou. Sèl sa nou mande ou se pou ou aji byen ak nou. N ap rete esklav Farawon an. Se konsa Jozèf te pase yon règleman pou tout peyi Lejip la. Dapre règleman sa yo, sa ki la jouk koulye a toujou, pou yo bay Farawon an yon senkyèm nan chak rekòlt. Se sèlman tè prèt yo, yo pa t pou pa Farawon an. Moun Izrayèl yo te rete nan peyi Lejip, sou tè Gochenn lan. Yo vin gen anpil byen. Yo te fè anpil anpil pitit. Yo t ap fè toujou. Jakòb pase 17 lane nan peyi Lejip. Li te gen 147 an lane sou tèt li. Lè sa Izrayèl te vin wè li pa t gen lontan pou l viv ankò, li fè rele pitit li Jozèf, li di konsa, Si ou renmen m vre, tanpri fè m fè yon sèman. Men, mete men ou nan fant janm mwen, pwomèt mwen w ap kenbe pawòl ou, ou p ap janm trayi m. Tanpri, pa antere m nan peyi Lejip. Mwen vle pou m antere kote zansèt mwen yo, lè m ava al jwenn fanmi mwen yo ki mouri deja. Se pou w Pran kadav mwen pote sòti nan peyi Lejip, al antere m nan kavo fanmi m nan. Jozèf reponn li, M ap fè jan sa ou mande m lan. Men Jakòb di Jozèf konsa, Fè m fè sèman w ap fè sa pou mwen. Jozèf sèmante. Apre sa, Izrayèl bese kouche nan kabann li. Nou wè istwa Jozèf, se yon istwa ki yon ti jan long. Jozèf te gen anpil siksè, Bondye te beni l, li te travay byen pou Farawon an, li te gentan gen plan, li te gen anpil plan kisa pou l fè lè moun yo pa t gen anyen pou yo ofri ankò, yo bay tè, yo te konn bay bèt yo, tout bagay sa yo. Nou wè se yon bèl, bèl istwa. M espere ke ou te beni atravè de istwa sa ke ou t ap tande a, e m espere ou menm ou va li l tou, se nan chapit 46, vèsè, chapit 46, de premye jiska lafen, e nou li vèsè, chapit 27, 47 la tou. Nou te dwe sispann nan 27, men nou li tout. Nou fèmen je nou pou nou priye, pou nou di Bondye mèsi. Chè Senyè Jezi, nou di w mèsi paske w ba nou pawòl la pou nou li chak jou, nou aprann plis an plis chak jou. Mande w va beni tout moun ki pral tande l, Senyè, tout moun ki pral li l tou lakay yo, Senyè, beni yo, Senyè, touche yo, Senyè, fè yo konprann ke Bondye gen plan pou tout bagay, tout bagay. Li an kontwòl de tout bagay. Nou priye w Senyè pa kite nou sèl. Nou priye konsa nan non Jezi. Amèn. Ke w pase yon bòn jounen, ke Bondye beni ou. N ap wè nan vandredi. Yes, n ap wè nan vandredi kote nou pral li chapit 48 la, paske nou gentan li chapit 47 la. Ke Bondye beni w. Bye bye.